dat, se pa pou dat m ap tann nèg yo la. Patwon an di konsa, a 6 è pou nou vin la, pou nou travay, paske patwon an di konsa, se pou nou vin bonè nan travay la. E travay la se yon travay k ap fè plizyè jou, mwen m pa ta renmen pou m pèdi jou pa m nan. Paske se bay yo m wè k pa bon nan peyi m nan, ki sa fè ke wè m vin nan peyi pa w la, de tout fason, pou m jwenn bagay pou m fè. Paske si m nan peyi m chita, m p ap fè anyen, m pa gen anyen m ap fè. De tout fason, m pa gen lòt panse nan tèt mwen. E m pa ta renmen pou m ta gen nan tèt mwen tou, se travay pou m travay, pou m gen nan men. Menm jan tout moun wè gran nèg k ap pase anlè avyon, se konsa m ta renmen pou m ta gen, men de tout fason fò m travay. Wi, de tout fason. Bon, antoulèka, ban m travay, m pa wè nèg yo, m pa konn kisa nèg yo ap fè, ban m travay. Ap tann nèg yo la, ban m travay. E, e, e. Adye menm. Poze, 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 tèt frèt. M wè m pa wè menm. Se nèg la n ap viv menm. Bon, kote lòt nèg yo? Ou panse m ap panse avèk peyi a konsa menm, paske m pa sou sa pou nou fè non menm. Men mwen m pa wè sa pou m fè non menm. De tout fason, n ap travay, n ap chache travay. Wè menm, m oblije vini la menm, men malgre sa, patwon an te di se avèk men pou nou rache zèb la menm. Ebyen, men kounye la, bon mesye, se pa pou dat nou chita nan kafou a m ap tann nou, m pa janm wè nou menm non. Yo menm, se pa fòt mwen menm. Pa fòt mwen vre non menm. Sa k pase w? Di m non, di m sa k pase w, èske ou te mal dòmi oubyen bagay t ap fè w mal? Paske m ap panse avèk peyi a konsa menm, paske menm, nèg pa gen dòmi nan je vre menm, paske bagay yo menm, m pa kisa m fè ankò menm menm non bòs. Antoulèka, bagay yo se pa sou menm delè m wè lòt nèg yo pa vini, n ap oblije n ap travay nou de a paske nan lavi a fòk ou toujou pa dekouraje, fòk ou pran pasyans pou w rive kote w ap rive a. Paske menm, gade kòman pou m ap pase pay pou m ap rache zèb avèk menm menn, pa gen moun ki konnen kote pikan ye menn, epi menn, pandan m ap di w sa menn, lè m rive Ayiti, tout moun ap pral pran m pou dyaspora menn, poutan yo pa konnen kisa m pase non menn. Yo pa konn kisa w pase, gade, gade, tout menm se zanpoud la wi. Antoulèka, so, li ka nan tèt do fanm ou te dòmi, ban m chita, travay pou kont ou. Ban m chita, travay pou kont ou. Menn, ban m di w bagay yo se pasyans yo menn. Pa gon bagay ki pi bon ke sa non menn, paske lè w ap panse avèk peyi w la menn pou gade kòman de bagay ap pase menn. E sa k fè menn, se Claude Joseph m vle nan tout eleksyon menn. Men mwen, Se Claude Joseph menn, paske menn, Luis Abinader pèmèt ke nou pase anpil mizè menn. Gade ou pa ka dòmi lakay ou menn. Nan raje anpil fwa m ap dòmi bòs. Kè m fè m mal. Men mwen Moïse Jean Charles li menm m renmen wi frè. Pase, sa k fè m di w m renmen Claude Joseph, paske Claude Joseph li menm santi se yon nèg ki gen anpil talan menn, e misye konn politik menn. Pase, se sa k fè m renmen misye anpil anpil menn. Ok, mwen m kontan, m kontan sa w vle di m nan. Paske bagay yo e pasyans yo ye, n ap pran pasyans. Menm jan ou wè moun nan gen gwo ba, gwo bout machin anba dèyè l, gwo bout jipèt la pou li, se pasyans li pran, li travay. Men nou p ap dekouraje, n ap travay. Nou p ap dekouraje non, n ap travay. Kòm ou wè, pandan ke nou fin travay la menn, n ap etidye menn kòman ke pou n soti nan sa nou ye a. E sa l ye, sa l ye. Paske lavi a, avèk konprann, menm jan ke ou wè difisil la, li ka vin posib pou nou, li ka vin fasil pou nou. Ya, e sa l ye, sa l ye. Respè. Se sof mwen, pandan ke ou wè n ap pase de pay sa yo la, n ap travay menm. Ann oblije panse avèk vi nou, avèk sa nou pral ye demen. Ya. Paske se soti pou soti yon kote pou rive nan yon lye. Ou soti atè pou moute. Egzakteman, egzakteman. Enben frè m, nou p ap dekouraje avèk lavi a. N ap toujou pran pasyans malgre menn gade eta menm menn. E wè menm, menm plezan pou di menm, se pa m janm fè menm non menn. Se pa m janm fè. Si m di w sa menn, m vin nan Sendomeng la menn, san manje m dòmi menn. Monchè, menm mwen menm san manje m dòmi wè yèswa la, m achte 2 grenn firèt m achte, m pran youn m ap bwè youn paske bagay yo e pasyans yo ye, menm delè nou pa gen manje pou nou manje, men damou si se grenn firèt la w ap vale yon saliv komokyèl, w ap vale saliv. Kòman w ap viv, kòman w ap viv menn, e plis imigrasyon nan dèyè w menn, sa ou fè, e gwadja. Oh, wi, lòt jou yo kenbe m, yo pran m a inè diswa nan kabann yo pran m, yo voye m nan peyi m. Lè m rive nan peyi m, yon telefòn m vann, m rive nan peyi m wi. Yon telefòn m vann wi menn. Je kwa dyab yo, yo si tèlman anmèdan, man, e depi yo jwenn ou, man, se kou yo vle ba ou, man. Lòt jou m ap kouri, pye m manke kase. Se yon zanmi m ki ban m yon moto, li ban m yon woulib moto ki ap fè pye m pa kase. Lè sa yo t ap kenbe m, yo t ap pran m wi. Mesye, bay yo, fòk n ap reflechi, n ap panse ak tout sa k pase, n ap panse avè yo. Men yo gen pou yo chanje, n ap pran pasyans, yo gen pou yo chanje. M santi m pa kapab ankò, man. M ap priye Bondye kilè m a wè Claude Joseph sou pouvwa, man, pou m ta di Bondye mèsi, man. Paske, man, m pa ka fè anyen ankò vre non, man. M bouke dòmi nan raje, man. M bouke pase pay, man. Bayigwen ap mòde w, tout vye bèt ap pase sou ou, vye koulèv ap pase sou ou anba raje n ap dòmi. Nou pa gen kote pou nou rete, e nou gen kay, nou peye kay an nou, pou granmesi. Rat k ap dòmi ladan l. Si, si. Pa dekouraje. Paske travay se libète, n ap travay paske toutan n ap rache, n ap mete nou nan dekourajman. Bonjour, bonsoir. Jodi a se yon plezi pou. Mwen menm menm, kòm m ap toujou evanjelize, pase nan tout pasans m ye. Ban m pran ti lonbraj, ban m pran ti lonbraj. M santi m bouke la, m dekouraje m, m dekouraje. Nan tout bagay byen menm, m ap toujou pran pasyans paske se sa Jezi di. Wi, fò nou pran pasyans, fò nou pran pasyans. Oblije pran pasyans pou wè si w a rive. Nou pran pasyans. Nou p ap dekouraje. Kouman ke n ap rive? Nou pa ka pa rive, bon pasyans n ap pran. N ap pran pasyans. Lòt sa m pral fè a la menm, lè patwon an vini menm. Patwon tèlman, tèlman kontan. M ap toujou pale fò avèk patwon an menm pou patwon an ka wè sitiyasyon nou menm. Wi, pi wè, pi wè nou menm se nou menm nou vini, se de travay nou vini, de tout fason, n ap travay. Menm si patwon an t ap rive la menm, m p ap janm kanpe m pa pale menm, paske fòk mwen pale. Wi, n ap pale. Paske san li, si m pa pale, m p ap gen yon deklarasyon. Se pale pou m pale pou l konnen nesesite m. Wi, fòk nou pale. Alò, lavi a, se pasyans li ye. Wi, pasyans. N ap pran pasyans, pa pasyans. E, gade yon peyi nou t ap byen okipe, nou fè 25 an n ap okipe l. Gade kounye a, Sendomeng ap fè nou pase mizè menm. Mizè, mizè wi men. Avantyè, bon, lotrejou, gen de bis ki pran Ayisyen. Yo al avè Ayiti. Bis la fè aksidan, Ayisyen yo mouri wi. Ayisyen yo mouri. Sa k ap kraze peyi a menm. Poutan menm, ou gen yon prezidan k ap pale pou ou menm. Men nèg yo se kòb yo ap defann. Kòb, wi, kòb y ap defann. Y ap defann kòb yo. Ou menm oblije travay pou defann sa ki vin pou ou a. Wi. M ap travay la, se yon dekourajman m ap travay wi, yon dekourajman. Se ke, santi m bouke, m gentan bouke la, m bouke pou m mouri la, m santi m bouke pou m mouri la. Poukò, poukò? Sa nou pral di la? Pou lòt nèg yo ki pa vle lè patwon an vini, sa nou pral di? Monchè, men nou oblije menm paske lavi a se konsa li ye, pa tout moun ki kapab andire pwoblèm non menm. Non. Epi fanmi nou konnen nou nan byen wi, fanmi nou konnen nou nan byen wi. Fanmi nou konnen nou nan byen wi. Epi ou pa, m ap fè yon ti dòmi la paske m dekouraje la wi. Menm dòmi m pa dòmi yèswa. Ou pa patwon an? Yon sèl grangou menm. Waw. Ala bagay se lavi ak mizè. Waw men. Men. M panse l fè midi la menm. Ki lè w gen? Eh non men m toujou gade lè menm, men m panse ke menm, li deja fè midi menm. Wè, ban m kanpe. Ba bwè lonbray ou devan pou konnen midi. Midi, sa n ap fè? N ap fè yon poze. Bon, va fè yon ti poze anba ti bwa sa menm. Wi, paske nou pa konn si patwon pot manje pou nou. Frè, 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 frè. Sa k gen, sa k gen? Epi toujou. Lè travay la rive menm. Mesye, dòmi pa t avè m la wi, dòmi pa t avè m, panse jou jou wi. Mezanmi. Se kòmsi se nan rèv m te ye. M santi m byen lwen la. Tèlman santi m bouke. Mezanmi. Gon jan pou nou ye, gon jan pou nou ye. Patwon pa vin la. Patwon vin la, li pale avè nou di la wi. Nou pa pè pale avè di non. Nou pa pè pale avè di. N ap chèche libète nou, man, men ou konnen nou pran tè pou nou fè l, man. Wi. Nou fè travay pou 50 nèg la, wi. Bagay la e pasyans, e pasyans. Ou pa vle pou yo kase w nan travay la, man. Pa vle pou yo kase m la, menm, menm, menm ditou, ditou. Si yo kase m, m pa konn ki bò m pral met vire la. Ou wè m gon enpe ti cheve la, man. Ti cheve yo grenn grenn la. Se mizè, man. Epi, e ou pa retire yo. M p ap ba w manti, mwen, m pa m yo la, menm de lè m wè yo sanble vye rache sa yo m ap rache a wi. Men m ap reziye m, m ap tout kouvri yo pou yo pa wè m. Pa gen kè menm, menm paske m pa retire yo menm. Defwa se moso boutèy m pase nan yo menm. Adje! E vye moso boutèy ou rache yo? Wè poze ankò? Men, pito fon ti pase yon ti moso boutèy pou ta fon ti kale pou yo menm. Ou kwè w pral blese? Non monchè, pa fin fè sa non menm. Wi. Pa gen pens menn, pa gen jelè menn. Nou pa pran pou kanpe nou menn. Oblije menn. Li manke file, ban m file, ban m file. Paske konnen se pasyans li ye menn. Mon lòt ankò, mon lòt ankò. Sa pi bon. Sa pi bon, sa pi bon mezanmi. Mesye. Yo fè grin, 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 fò ta di se jiwòf. Nan kenenpòt sitiyasyon ye menn, Bondye kapab retire w menn. Mesye, mesye. Adje, gad travay, gad travay, gad travay, gad travay. Yo, mèt kite rès la, kite rès la, monchè. Ou blese? Oh, mesye, on pa, pran pasyans, pran pasyans. Ay, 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 mesye. Mesye, lavi sa vre, mesye. Li pa gen kè bon, li pa gen kè, li pa vle kite m fè cheve. Bagay yo difisil menn. Gade kòman sa moso boutèy m ap fè cheve menn. Kounya la menn, men pou cheve m blese menn. Pa gen ti peny, pa gen ti peny. Pa gen ti peny. Men dja, m kwè dja deja fè lè travay la menn. Misye dwe nou 2 jounen menn, ann ale, n a tounen. Misye peye nou 2 jounen. N ap gentan tounen menn. Fò li ta peye nou jounen sa yo a 1000 goud wi. Paske mwen di, mwen gad men, gad men, gad men. Lavi sa, sa l ban mwen m ap pran menn. Sa l ban mwen m ap oblije kenbe men avè l paske pou m ka fè de bagay pou nou ka enjoy nou menn. Paske si nou pa enjoy nou, nou pa bon menm non. Mwen, m santi m dekouraje la. Anndan vant mwen se konsèy ye, fò ta di, sa w ta di se yon manman, yon manman mouron, w ap brase yon gwo mouch. Yo. An konsa anndan vant mwen ye. Mezanmi. Mwen m p ap kache w menn. Se yon ti motè k ap vire menn, dizèl menn. Oh! Dizèl li ye menn. Malgre w wè mwen di konsa menn, m ap pran kè, m ap pran pasyans menn, paske bagay la, se yon bagay konsa li ye menn. Ou pa wè dèfwa menm bagay m ap di se bagay la m di menn. Wi, dèfwa m wè w ap pale, tout nan dekourajman, w ap tranble. N ale menn, nou swete menn Claude Joseph pral ban nou love la menn.